Kidnaping kontinye ap fèt nan peyi Dayiti. Jan nou souvan, ki jan m te kapab di, lè yo kidnape yon moun, yon moun enpòtan anplis, nou toujou pran le swen pou nou enfòme popilasyon ayisyèn nan ke tèl kidnaping fèk sot fèt la. Ebyen, nan ka sa a oubyen nan menm linye sa a, bandi ak zam kidnape doktè Hans David Rificer Thélémaque, sa se non misye, n ap gade imaj la anba la, misye se yon medsen k ap travay lopital jeneral. Ebyen misye fin fè yon nwit kote ke misye ap sèvi popilasyon ayisyèn nan, sèvi malere, sèvi malerèz nan lopital jeneral. Ebyen maten an de trè to, misye ki petèt santi ke li ta renmen manje yon bagay, ebyen misye rive pa deyò lopital jeneral pou ke misye al chèche yon, achte yon pla oubyen fritay, m pa konnen, depandamman de gou misye. Ebyen letan pou misye ale achte sa l gen bezwen e rantre, ebyen bandi nan arebò, m kapab di lopital jeneral, kidnape doktè Hans David Rificer Thélémaque, ke yo rele l Thélémaque, doktè Thélémaque. Ebyen bandi arive pran misye e yo fè zèl avèk li. Alò, men sitiyasyon peyi an ap travèse, kote ke non sèlman nèg yo ap teworize popilasyon an, paske depi yè maten, moun Kafou, spesyalman nan Mawotyè, pa ka dòmi, paske gen dèzòm lourdement armés. Sètèn fwa, ou konn tande kèk bal fèt, ebyen nan ka moun Mawotyè, se pa t kèk bal, ebyen se rafal k ap fèt sou rafal, rafal a repetisyon. Ki sa k pase? Ebyen, ta sanble, bon pa ta sanble paske 2 nèg yo mouri vre, gen 2 DJ ki mouri nan zòn nan, ebyen baz DJ sa yo debake, yo vin, kòm te kapab di, vanje lapopilasyon de Mawotyè de lanmò sa a. Nèg yo ap kouri dèyè yon polisye m tande ki nan yon bagay ki rele karavàn. Se yon, m kapab di yon gwoupman ki gen nan zòn nan kote depi yon nèg se ti vòlò w ye, nèg yo ap mete bal sou ou. Ebyen bandi debake nan Kafou, nan Mawotyè pou anpeche popilasyon an fonksyone. Pou yn fwa lapolis te oblije rive sur les lieux e tire a nèg yo a tèl pwen m kwè gen polisye k pran bal men pa gen k mouri antretan men gen 4 nan ti mesye bandi yo ki anfas lapolis yo ki tonbe. Ebyen nèg yo desann, m pa di se menm gwoup nèg yo non, men gwoup nèg ki, bon se menm yo menm nan, se yo menm k ap teworize lapopilasyon ayisyèn, ou nan lari, mwen menm mwen nan lari nan machin mwen, m pran plis tan ap gade nan retwovizè m ke gade devan. Paske depi gon moto ki nan do w la, ou fò nèg ta gen grenn anpil pou ta gon moto ki fè 2 3 minit nan do machin ou pou nèg la pa fè yon koudèy nan retwovizè yo pou l gade kiyès. Lè w yon ti jan kalm se lè w wè l gon fi nan do l. Menm si kounye a la medam yo anraje nan bagay yo tou, n ap nou raple nou demwazèl sa yo te pran nan machin nan. Tout nèg pa gen zam sou yo ebyen tout zam yo nan men demwazèl la yo te ye. Donk gen fi ladan l tou. Men tout nèg ki an Ayiti la ki m kapab di nan gen machin oubyen a pye tou, ebyen youn nan bagay ki ka fè w plizoumwen vag lè w wè yon moto se lè w wè gon fi dèyè l. Menm si gen dèfwa medam yo pa klè, men se lè w wè yon fi dèyè l. Ebyen nèg yo debake bò lopital jeneral, m sur ke doktè a ta tout blouz sou li, bon m retire ke l pa t gen blouz, men menm si l pa t gen blouz, ebyen nèg yo mete men sou doktè Hans. Yon nèg ki, m kapab di, medsen an Ayiti, jan nou konnen lontan, depi yon nèg medsen bagay yo pa t twò mal, paske menm si yo toujou, ki jan m te kapab di, lòt metye yo kapab soufri, ebyen lè yon nèg te konn medsen an Ayiti, ou pa t twò konn soufri, paske rapid vit lopital ap rele w pou ba w yon seri de kontra, eksetera. Ebyen, de nos jours, li pa konsa ankò, paske ti mesye lopital jeneral yo, lè w tande ti pay monnen Leta chwazi ap bay nèg yo, e lè w tande tou pil kòb Leta ap bay depite, ap bay senatè, kèlkepa ou di Leta sa se yon Leta kokorat, se yon Leta ki gen ladann dè enbesil oubyen ankò li gen ladann dè idyo. C'était une parenthèse que je ferme rapidement. Ebyen, Doktè Hans aktyèlman la nan men ravisè yo. Nèg yo poko rele. pou yo mande sa ou bezwen an, byen nou gentan konnen se milyon goud, milyon e 500 mil dola ameriken yo pral mande, paske se konsa yo toujou fè l, on pati an goud, on pati an dola ameriken. Se kòmsi nèg yo te ba w kenbe pou yo. Ki nèg, bon, ki ti, m kapab di senp, on nèg senp anplwaye lopital jeneral ki pa nan on pòs de responsabilite, pou ta di l nan on gwo manm enfliyan, ki pral ka genyen 1 milyon goud an likid, lè fini 500 mil dola ameriken, pou l mete nan sak, pou l pot bay vagabon, pou kesyon kidnapin. Donk, nèg yo pran doktè a, nou pa konnen ki kote yo fè avè l, paske selon toutes nos dernières informations, nèg yo poko rele pou yo di men kisa yo bezwen, eksetera. Men, aktyèlman la, lopital jeneral fèmen, tande byen wi, e m bon, kèlke pa, m pral oblije di m dakò avèk yo. Paske, menm jan yo pran doktè Telemaque, menm jan yo pran doktè a, yo kapab pran nenpòt lòt ladan yo. Men ti mesye sa yo k ap kidnape a, nèg sa yo pa gen, nèg yo pa gen okenn nivo de refleksyon menm, byen ke reyèlman si yon nèg tonbe nan nivo pou ap pran moun mande l kòb pou ou menm ou met nan pòch pa w, m pa konn lè nèg sa yo achte yon prestij y ap bra kòb la, oubyen achte yon pla manje, kòman manje sa fè desann. Paske lè w ap reflechi kijan w fè kòb la, ebyen kè w ta dwe bouche pou pa ta ka manje manje a. Men nèg sa yo ki pa nan degre moun nan ankò, paske pou mwen menm yon moun p ap fè yon moun parèy li sa. Depi yon être rive nan nivo pou ap pran yon lòt pou w kidnape l, mande kòb, vyole l, tiye l, etc. Pou mwen menm ou kite, ou desann nan nivo moun nan, ebyen se nan pak la w ale, w al, kijan m te kapab di, w al kowopere avèk ti bèt nou konnen ki konn nan pak yo. Ok? Ebyen, Doktè Hans nan men nèg yo, ebyen lopital jeneral aktyèlman la a, tout moun ki an Ayiti, si ou gen yon bagay, ou pran direksyon lopital jeneral se pou malè w, bon lè m di pou malè, pa kòmsi yon bagay ap rive w, men se le fèt ke li ka difisil pou jwenn swen nan lopital la. Paske tèt tout moun cho, tout kamarad, tout kondisip doktè Telemaque tèt yo tout cho, kounye a la se pa letan, li pa tan pou yo bay swen. Yo menm anonse ke yo pral fon grèv jiskaske yo libere doktè Telemaque. Sèt, nan grèv sa a, m konnen anpil Ayisyen pral soufri, paske si mwen menm la m gon pwoblèm, premye kote m ap kouri ale se lopital jeneral. Menm si m konnen pa swen vrèman m pral jwenn, men omwen m a sou zye yon medsen, paske ou ka desann anba tout bagay pou achte si kòb la pa t disponib, ou ka mouri kanmenm. Men, lè se lopital la w ye, omwen ou gen yon è, yon boufe doksijèn ou respire, paske ou di, bon m nan men doktè la, si gon entèvansyon rapid ki pou ta fèt, petèt ke yo va fè l. Ebyen, si yon moun ou gen pwoblèm la, ou desann lopital jeneral, ou pa, m pa twò kapab konfime w ke w ap jwenn swen, paske nèg yo, doktè yo anonse grèv, ke mwen konprann, paske kèlke pa, fòk gon bagay ki di, fòk gen yon ola ki di pou tout yon seri de bagay stope nan peyi an. Paske moun Kafou pa ka dòmi, gen anpil moun Kafou ki oblije al kay yon zanmi, yon matant, yon tonton ki nan lòt zòn yo, menm si lòt zòn yo e pa bon yo pi bon pase sa, men yo prefere desann nan lòt zòn yo al jwenn yo, paske zòn Kafou espesyalman Mawoutye pa bon menm. Sa se youn. Men, kounye a la a, lè nou pran le, nou pran nèg kidnapè sa yo, yo pa genyen limit, yo kidnape nenpòt moun, menm si selon mwen menm kidnaping nan pa t dwe fèt menm menm sou okenn moun, men nèg yo pa gen, pa fa, yo pa grasye okenn moun, se annik rantre, pran, mande kòb, ou pa bay kòb tiye, ou pa bay kòb vyole, eksetera. Donk, lopital jeneral aktyèlman la an grèv, pa rapò a kidnaping sa a ke m ap reprann enfòmasyon an, ki fèt maten an de trè to sou doktè Hans David Rifficer Thélémaque, ki se yon doktè nan lopital jeneral, Malgre tout òf petèt li kapab jwenn pou l ale nan peyi etranje pou l al travay, li rete nan peyi l pou l sèvi lapopilasyon ayisyèn. Ebyen, kòm rekonpans li genyen nan fen mwa la, jodi a 28 je kwa, donk yo ta dwe pa lwen peye yo, m pa konn kilè yo peye yo. Ebyen, kòm salè, kòm, m kapab di onorè doktè a, ebyen se kidnape yo kidnape l aktyèlman la a, li nan men dè kidnapè. Donk, nou pote enfòmasyon ba ou pou w ka konprann kijan peyi Dayiti ap fonksyone.